moun ki ka pote bagay ban nou lòt bò a. Li pa fasil an kachèt. Bon zanmi w ki lwen. Men kounye a, si yo ta voye yon transfè pou nou, èske nou ka jwenn li? Bon, on nèg pa m te ka fè pran l pou mwen. Ok, ok. Ok. On nèg pa m te ka fè l pran l pou mwen. Nan ki biwo? Non, li ka al pran tout Senmak wi, nèg m ap di w la. Wi, nan ki biwo l ka vle li? Nan Western Union? Wè, Western Union oubyen CAM, paske se de bagay sa ki pi fasil. Non, pa, non, se, non, Western Union pa fonksyone twò byen. Se pito CAM oubyen Unitransfer. CAM oubyen Unitransfer? Unitransfer, sa yo, ou jwenn yo tout kote. Wi, nenpòt nan sa yo misye ap pran. Monchè kouzen, ou fè m sezi. Bon, nou pa pale lontan, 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 lontan. Epi sou presyon m ye la wi. Sa, men la nou sa byen nou menm, nou sa byen. Wi, nou sa byen nou menm. Ah, ok, ok. Men èske, paske mwen, ok, paske m te pale ak kouzen, epi li te ban m yon nouvèl, paske mwen m pa t la mwen menm. M pa t la, m te an Alberta. Epi m te menm, m pa t menm pa t ak telefòn menm an jeneral. Se lè se pou m fè apèl, se yon moun ki ban m yon telefòn. Kounye a se lè misye, lè m rele li, li di m, e Odma mouri. M di, Odma mouri, li di m, m di kòman Odma mouri a? Li di m kouzen Odma mouri. Mwen di, m di enfòme. Si nou pa gen dan kouzen nou tout ap mouri nèt. Ok. M di misye enfòme pou m konn se vre. Kounye a la a, m di men ban m telefòn nou twòp. Kounye a li ban m telefòn nou. Depi avan yè pou m rele w m pa gen tan nan mouche desann, m pa gen tan. M di te m rele w pou m mande w sa a vre, sa nou fè si Odma mouri, sa nou fè ak misye? Bon, nou te fè tout bagay pou misye. Ok. Nou te fè tout bagay pou misye. Men nou menm nou la gade. Nou la e nou pap kite sa ye. Ok. Men nou te antere misye. Non, nèg pa ka viv sa ye. Nou te antere misye menm lè a? Wi. Aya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 y. Men pa t gen posiblite pou nou te ba l swen ditou? Non, pa t gen posiblite sa menm. E nèg cha yo k tire misye. Ki nèg yo ye? Nèg Ti Mepri yo? Cha yo, non, nèg. Ah, nèg cha yo ki tire misye? Ok. Kèt man. Men kounye a la, men timoun li yo e madanm ni, kote yo ye? Yo la. Yo toujou Savyen? Non, non, yo tire yo. Yo tire yo, ok. Donk mete, mete yo Pòtoprens. Wi, nou retire yo. Nou menm sèlman ki nan zòn nan. Nèg a zam yo ki nan zòn nan. Ok, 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 ok. Men, patnè yo tire avantyè a, m pa konn misye non. Widson. M pa konn misye. On nèg Labadi. Nèg Labadi? M ka konn fanmi misye wi. Pase. Se kolonn Klèda yo. Ah, ok, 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 ok. M ap gad vizaj misye, m di men. Se, m kab se yon vizaj ke m konnen, men nèg sa yo te ka enpe, paske li pa nan jenerasyon mwen, li ka enpe piti. Yo te piti. Yo te ka piti. Kounye a la, kounye a la, nou menm la, an jeneral, nou poko ka fè grand choz. Non, nou pa ko, non, nou poze. Ti men, Odma mouri, mesye. Kèt, man. Mesye, jan misye ye a la, misye a. Men, kote misye pran bal la, èske nou pa t ka voye de, chèche de moun ki pou ta ka eseye ba l lavi avan l mouri? Nou gen nèg ki pi frajil, se bòy misye ki te pastè nan mitan. Odma? E li ki te pastè nan mitan. Gen nèg ki pa ale pou fè anyen, nèg ki pa ale pou fè mal. E kounye a ti mesye yo mande anraje. Wi men, apa l mouri, l mouri nèt. Ebyen, lavi e konsa l ye. Li mouri, li mouri. Pa gen moun ka prete. Se sa l mouri. Bouzen depi jou paw la pa gen moun ka rete l non. Non, sa se vre. Sa, sa. Bon kote map pale avèw la la m mèt te mouri kounya la m pap regrèt. Depi se jou m nan k rive nou tout nèt ap mouri. Ok, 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 ok. Bon, kounya la, Paske mwen menm kouzen di m konsa ke misye antere nan lakou e madan Za. Epi mwen m ap, m di ki madan Za? Ok. Ok. Men kot misye antere? Nan simetyè nou rete. Ok. Tèt chaje mesye, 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 mesye. Tèt chaje. Men kounya la, bon, nou menm ki anndan la, sa n ap manje paske nou pa ka sòti. Reziye nou. Kaka nou nou ye. Bon, mwen menm se mesye sa m ta ka konseye nou mesye, kite bagay sa. Ebyen kite bagay sa, e si kit pandan w kite l la, e nèg ki pou yo k ap vin kraze lakay ou a. Non men, se pou nou fè apèl avèk gouvènman an, fè apèl a gouvènman an, fè apèl a gouvènman an, epi mande gouvènman an sipò, si n ka remèt zam, remèt zam yo, epi nou menm nou viv anpè, paske nou pa ka viv nan kondisyon sa. Tande, remèt zam nan pa. Karayib FM, deklarasyon, e nou twòp, li t ap pale avèk yon kouzen li laba, pou di kouman bagay yo yon ti kras difisil pou yo, yo pa ka fè bras, yo pa ka sòti, lapolis kanpe dan nan vale a, donk t ap mande kouzen an pou fè yon transfè, epi kouzen an t ap tou fè ti dyalòg ak nou twòp, e pa bliye ke ni nou twòp, ni Odma, yo tou de se kouzen, kouzen sa a. Ok? Donk, anpil revelasyon fèt. Men youn nan revelasyon ke nou twòp fè bay kouzen ni, li di ke li vrèman pa konprann Leta. Non sèlman pa konprann Leta, li pa fè Leta a konfyans non plis, paske nan operasyon ki mennen, ki rive touye Odma a, nou twòp di ke menm polisye yo, yo akonpanye de lòt gwoup gang Savyen an, ki gen nan tèt li Ti Mepri. Ti Mepri, kote li menm li idantifye Ti Mepri menm nan mitan ekip polisye yo. Misye di l pa ka konprann sa. Èske y ap fin detwi gang Odma, gang pa l la, Gran Grif la? Èske gang sa li menm li pral yon gang ki tou pwisan sou tout vale a? Èske gang sa pral yon gang etatik? Èske gang sa pral kontinye bay antre dè lye avèk depite Odma di k te entegre l nan mouvman an? Se depite Pwofàn. Donk se kesyon sa a nou twòp kesyone tèt li nan mitan entèvyou a, zanmi oditè. M ba l pil kòb. Pa egzanp, ou ta gen yon 50 000 dola ameriken nan men w. Ou gen kòb pou viv. Wè, se sa. Ou wè sa m di w la? Imajine, ou gen yon nèg k ap takle w ki deside pou l tiye tout fanmi w, pou l detwi zòn ou, pou l detwi w. 50 000 dola ameriken sa, ou oblije pran l, ou lage l nan ba l. Ou konprann? Jis ou jere zòn ou. An m p ap ba yon nèg manti, mwen menm jan m te poze a, m te poze anpil. Pa gen moun te tande m. Men se le moman Ti Mepri, jan m wè Ti Mepri vin ap mache ap fè yon seri de bagay. M pa ka kite nèg la vin tchwe m. M oblije kanpe ankò. Ou konprann? M oblije kanpe, oblije ap jwe may, fè tout estrateji pou wè ou te ka achte bal. E san bal la ou pa ka goumen. Bon, mwen, mwen, mwen menm k ap pale avè w la, si m pa t gen bal la, m pa t ap kanpe nan Savyen. Wè, se yon fason pou kreye pou achte bal la. Wi, men kounye a la, mwen, ou konn sa m wè a, se ke lè bal sa a fini, sa n ap fè? Paske mwen m pa vle ke nou met tèt nou nan sitiyasyon sa a. Se sa m pa vle. Non. Si se pou bal fini, bal Gran Grif pa ka fini. Paske mwen m ta vle ke mesye. Ou konn sa k fè m di w sa? Tout tan n ap goumen, nou gen, bon bal nou gen la, nou gen anpil bal. Ou konprann? M pa ka kontwole, se nou. Nou gen nenpòt konbyen bokit. Ok. Ou konprann? Nou gen plis ankò, men nou gen enpe k fèk antre vin jwenn nou ankò. Nou te kòmande? Wi, bal nou gentan vini. Men, lè nou kòmande konsa an jeneral, e yo pa gen moun kote w la? Non. Ah bon wi, e se evite. Yo kontinye ap jwenn bal. Se nèg yo kote w la. Malgre Leta e lapolis nan vale a. Mesye yo kontinye ap jwenn bal. Èske lè nou pote yo, èske se nou jis kòmande yo Pòtoprens oubyen yo pote yo ban nou? Si se pote yo pote yo ba nou? Wi. Nou fè yon fason. Nou vle bay nou, nou pa egare Ayisyen nou ye, Ayiti e pa nou. Wi, se nòmal. E sa n ap fè a nan tèt nou l ye. Wi, se nòmal. Monchè, Sa n ap fè a nan tèt nou. Fanmi pa m. Jan transpò a ka vini an, l vini. Monchè, m ta swete ke nou eseye kanpe batay la epi si n ka remèt zam, remèt zam, epi pase, remèt zam, epi pou Ti Mepri vin kraze lakay nou. Ah non, men Ti Mepri an jeneral ke lapolis konbat tou. Se pou lapolis, se pou lapolis konbat Ti Mepri tou. Bon, ou di yon bèl koze la, kouzen pa m. An nou di pou lapolis konbat Ti Mepri pou nou, fò n te wè lapolis te kòmanse kòmsi lapolis t ap kouri dèyè 2 gwoup gang. Ou konprann sa m di w la? Ok. Mwen menm, m ap di w, 10 janvye, lapolis antre isi nan 3 zè di maten, nèg yo sèke kay mwen. Men ou konnen, sòlda pa dòmi. Sòlda lajounen swa fon ti dòmi, leswa pa gen dòmi pou sòlda. Ou wè sa m di w la? Epi se le moman ou konnen nou pa dòmi leswa. Pandan n ap bwè ti gwòg nou, nou gade nou wè pil limyè anvayi. Di o sa k ap pase? Epi, pandan n ap jwe ba, n ap swiv nou wè se lapolis. Lè nou wè se lapolis, ou konn sa nou fè? Nou pa pete yon bal. M di mesye repliye mesye, tout nèg, mesye ann al kache tèl kote, tèl kote, si nèg yo vin dekouvri nou, yo vle arete nou, yo ka tiye nou, n ap tiye nèg yo tou. Apre sa mesye, an nou vire, an nou kite nèg yo. Ou konprann sa m di w la? Depi 10 janvye 2018, 2018, 2019. Ou tande? Nou repliye, nou kite lapolis fè travay li, epi lapolis annik ale, epi nou menm nou pran sòl lan. Ok. La pou la, nèg ba lavil anvayi. La nou ret wè, se aprè lapolis, nèg ba lavil anvayi nou. Men sa.